Jan m tande Ayiti pwale a, si m pa gentan fè malèt mwen, Ayiti pwale san mwen. Sa w di m la? Poukisa? Nèg ki gen plizyè fanm nan men yo. Depi la m gentan wè kaka kap fèt. Wè, son kou. Di m èske nou gentan lage kò nou nan vòlè oubyen n ap leve tapi? W ap mouri wi baz. E pa nouvèl mwen, w ap mouri wi baz. Lè w ret selibatè, se pi gwo responsabilite ou pran nan vi w. Pa gen moun k ap vin di w anyen. Kòmanse tranble la a non, rete an plas. Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. Sèl sa y ap di w, ti gason sa se mawozo l ap fè. Dye! Gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman.